Bien-aimés dans le Seigneur, se sè w, Sè Fabienne Régis ki avèk ou ankò pou yon lòt videyo. Mwen kontan pou m avèk ou. Mwen kontan pou mwen rantre lakay ou, nan machin ou, e nenpòt kote ke ou ye, ke w ap pran yon ti tan pou gade videyo sa a. E nou toujou garanti w ke ou p ap regrèt a chak fwa ou gade videyo an, paske w ap toujou jwenn yon mo ladan l Bondye gen pou ou. E mwen toujou di w ke ou ka toujou pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi, ke pawòl lan kapab ede. Pawòl lan kapab benefisye li. Paske pawòl Bondye an, li se yon epe ki a double tranchan, lè pawòl lan tonbe nan yon tè, li jème, li pote dè fwi. Se rezon sa k fè mwen toujou di w sa, ou genyen dwa pou fè sa, pou pataje li. Sijè ke nou te kòmanse pou ou dènyè fwa, sa kapab pral nan 2 semèn depi nou te fè yon dènye videyo. Men kote ke videyo sa nou pa janm kapab upload li nan Facebook. Men nou kanpe li, se toujou nan Matye 24, men jodi a nou pral pale konsènan de jou, paske mwen wè ke anpil moun, sitou nan Facebook, ap pale de saba, epi de jou. Mwen jis, Lespri Bondye enspire mwen pou m fè sa, mwen jis vle fon pale de sa, e mwen konnen ke e Bondye kapab ouvri zye anpil moun sou kèlke pwen, sitou nan tan sa ke nou ap viv jounen jodi a. Ankò yon fwa, mwen kontan pou mwen avèk ou, ke Bondye kapab ouvri kè. Mwen pral fè yon lekti pou ou ki se nan Jan, le chapit 4, vèsè 20 a 26. Jan, le chapit 4, vèsè 20 a 26. Nos pères ont adoré sur cette montagne, et vous dites, vous, que le lieu où il faut adorer est à Jérusalem. Femme, lui dit Jésus, crois-moi, l'heure vient où ce ne sera ni sur cette montagne, ni à Jérusalem que vous adorez le Père. Vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Nous, nous adorons ce que nous connaissons, car le salut vient des Juifs. Mais l'heure vient, et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit, il faut que ceux qui l'adorent l'adorent en esprit et en vérité. La femme lui dit, je sais que le Messie doit venir, celui qu'on appelle Christ. Quand il sera venu, il nous annoncera toutes ces choses. Jésus lui dit, je le suis, moi qui te parle. Adorable Père Saint, bon papa m ki nan syèl lan, mwen beni non Seyè, mwen adore w, mwen egzalte w, mwen mayifye w, paske w se Bondye. Detènite an etènite, ou se Bondye. Mwen di w mèsi, Seyè, pou pwoteksyon w. Mwen koube byen ba devan w, mwen mande w padon pou fot mwen, Seyè, pandan jounen sa a. Nan minit sa a, Seyè, kote ke nou pral pataje lapawòl, sèvant ou disponib, ke w kapab itilize m, Seyè, ke tout sa ki va di pa soti de mwen, ke ou menm, Seyè, kapab pale. E konsa, Seyè, chak moun ki va gen opòtinite pou gade videyo sa a, yo kapab sòti beni e edifye, e an retou, Seyè, tout glwa yo kapab retounen al jwenn ou. Nan non Jezi ki vi, ki rèy o syèk dè syèk, mwen priye w. Amèn. Byeneme, mwen kontan pou mwen avèk ou, jan ke mwen anonse li deja, pou yon lòt videyo. Kote ke ou konnen nou gen yon lòt sijè ke nou t ap pale, se te nan Matye 24, kote ke nou gen tou apeprè 3 videyo, nou pale de sa. Men jodi an, jan mwen te deja di, ke gon videyo ke a chak fwa pou m upload li ki pa janm ka monte, men kanmenm Bondye ap montre nou kòman pou nou fè, pou nou kapab pale de li, paske Nan tan sa li vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan, paske jan mwen di a, mwen tande anpil diferan doktrin konsènan anlèvman de legliz, e gen anpil moun kòmsi ki fè pèp yo konnen ke legliz ap gentan anlve, e kòmsi yo pa bezwen pè, paske legliz ap gentan anlve, men verite a la nan Matye 24, nou kapab dekouvri li. E mwen konnen nan, Bondye ap ouvri zye anpil moun tou nan tan sa. Se jis sa ke w bezwen, se mete zòrèy ou an lekout e pa mete nan tèt ou ke w konnen, paske depi w konnen, Bondye pa ka sèvi avèk ou. Pa mete nan tèt ou w konnen, menm si w te pase nan tout gwo lekòl, ou t al aprann teyoloji, mete nan tèt ou kòmsi ou pa t janm konn anyen, Bondye ap ouvri zye w sou anpil bagay nan Labib. Mwen sot li pasaj sa avèk ou, e mwen di w rezon ki fè ke mwen pral pale de sa, se konsènan plizyè deba mwen wè, dèfwa zye m tonbe sou yo nan Facebook konsènan e adorasyon, konsènan jou de repo, tou sa. Mwen vle fè n konnen, nan Labib, pa gen yon jou ou dwe adore Bondye. Tout jou k nan semèn nan, se yon jou pou adore. Tout jou k nan semèn nan, tout jou se jou adore Bondye. Si m ta di w ke ou dòmi, ou leve. Le maten lè w leve, ou priye Bondye, ou pase tan, ou adore Bondye. Gen moun nan gen dwa pa gen e nan prese pral travay nan maten, ou gen dwa pa gen anpil tan devan w vrèman vre pou pase bon tan nan adorasyon. Men adorasyon an, li pa sèlman vle di ke chante sèlman. Li pa sèlman vle di sa. Se rezon sa ki fè m ale nan pasaj sa avèk ou, kote ke nou konn istwa sa trè byen, la femme samaritaine, kote ke Jezi te bò pwi an pandan dam e fanm samaritèn sa te vin pwize dlo, epi Jezi te mande l dlo, vin gen yon konvèsasyon antre yo de an, pandan ke disip yo, yo menm yo te al achte. Se Jezi ki te rete pou kont li, epi dam nan vini, epi l poze li kesyon an, e li mande li dlo, epi dam nan te poze l kesyon, pa gen ki rapò ki gen ant jwif, ou li te, fanm nan te etone vrèman vre, paske pa gen rapò vrèman ki te gen ant jwif avèk samaritèn, li te vrèman etone, men Jezi li menm, fanm nan pa t konnen kiyès Jezikri te ye, men Jezi konnen dam nan, li konn kiyès li ye, tou sa. Paske lè w li li, tout nan videyo, ou konprann, dèfwa, m pa tèlman rantre nan tout detay, but m jis pase, but lè w li li vrèman vre, wè, Jezi pral di fanm nan kilès li ye, tou sa. Men, sa ki pi enpòtan pou mwen, mwen vle pale, se konsènan de lè Jezi mansyone fraz sa, li di ke se pa ni sou montay lan, paske se te koutim nan sa, sou montay lan pou al adore, se te yon kote espesyal pou al adore, men Jezi vini, li di ke lè an vini, e li deja la, paske se Jezi se de tèt li li t ap pale, lè an vini e li deja la, pou tout vrè adoratè yo, paske si gen vrè adoratè, gen fo adoratè tou, se sa ke pou konnen, paske gen moun nan sans fo adoratè, paske menm jan l pral di nan pasaj la la, gen moun ki ap adore yon Bondye ke yo pa menm konnen. Ou konprann? Ce sont des faux adorateurs. Paske pou adore Dye, fòk adore li an espri an verite. Men kote m vle ale avèk ou an, se an espri an verite. Mwen genyen premye videyo, dezyèm, twa videyo, m byen kwè kote ke m t ap pale de konbyen tip de lòm. Si w gade videyo sa, w ap ka konprann egzakteman ki kote mwen vle rive ansanm avèk ou nan pasaj sa, konsènan de adore Dye an espri e an verite. Pou ale dans le livre de Genèse, nou jwenn ke lè Jezi, Jenèz chapit premye e de, kote ke Jezi li menm, lè ke dans la création, nou wè ke o pwen de vi literè, ou kapab di ke 6 jou, Bondye kreye tout bagay an 6 jou, epi li repoze nan setyèm jou. Setyèm jou an, ki vin yon jou de repo. Yon jou kote ke Jezi li repoze de tout sa ke li te fè. Ou ta di ke Jezi, eskize mwen di Jezi, Bondye, ou ta di ke Bondye fatige paske li travay anpil, li repoze nan setyèm jou. Men nan Labib, byeneme, nan Labib, ke yon jou pou Bondye, li egal, li ka egal a yon ane, li ka egal a 1000 an. E dayè, dan le liv de Jenèz, nou wè kòman moun yo te konn viv lontan. 700 zan, 800 zan, 900 zan, yo te konn viv lontan. Nou konprann? So, yo fè konnen ke nan setyèm jou sa ki reprezante le repo, le repo de Christ, kòmsi se repo ou pral jwenn nan fen tan. Nan fen tan, kote ke tout moun pral repoze de travay, p ap gen travay di ankò, tou sa. Men nou vin wè pwoblèm kòmsi mwen wè nan Facebook, kòmsi moun yo k ap di Advantis yo, setyèm jou yo, kòmsi jan yo vrèman baze sou setyèm jou an, jou samdi an, tankou si ou pa obsève li, se kòmsi ou p ap sove. Men sa ke mwen vle fè nou konprann, se sa k fè mwen li nan pasaj sa a, adore Bondye, li pa depan de jou, adore Bondye pa depan de andwa ke ou reyini, tankou ou menm ou gen dwa chwazi ou reyini chak samdi, ou adore Bondye nan jou repo a, se bon. Se bon, konsa tou, mwen gen dwa obsève repo an tou. Paske repo an, kisa ke li ye nan setyèm jou sa? Se konsa ke l pral ye nan fen tan an. Nou ka kòmanse ap fè, ap pratike li, ap aplike li. Paske se konsa ke l pral ye. Byen ke gen moun, m konn tande de predikatè ki di, yn fwa ke ou pran yon jou kòm repo, men ou pa ka di yn fwa ke ou pran yon jou kòm repo, paske Bondye te fè li an, li te chwazi setyèm jou an. Nou pa gen pwoblèm. Setyèm jou an, ou pran li kòm repo, ou repoze, ou pa travay jou sa, ou repoze. Paske mwen di w konsa ke se kòmsi w ap pratike pou nan milenyòm sa, nan setyèm jou sa, kòmsi ki pral egal a 1000 an sa, kote ke ou pral repoze de tout èv ou, ou p ap gen travay ankò, se pral repo ke li ye an. Ou konprann? Se sa ke li ye. Ou kapab obsève li. M ka chwazi m obsève l. M ka, setyèm jou an, m pa ka di ke m ap chwazi nenpòt jou m vle. M pa ka di m ap pran lendi, kòm nan ansyen tan, pa t gen kesyon de lendi, se te premye jou, dezyèm jou, tou sa. M pa ka di m ap pran premye jou an kòm jou de repo. M ka toujou obsève setyèm jou lan kòm jou de repo. M pran repo, mwen pa travay. Men quand il s'agit de adore Bondye, sa, li pa, se pa sa Bib lan di. Paske, jan ke ou sot li an, l'heure vient où les vrais adorateurs adorent Dieu en esprit et en vérité. En esprit et en vérité, kisa sa vle di? Mwen te deja pale de sa. Lòm nan li konpoze an twa pati, kò, lam e lespri. Ou ta di ke kò lan li senbolize le parvis, àm nan le lieu saint e espri an le lieu très saint. Nou konnen ke la chair et le sang Tankou si m, la chair et le sang, m di la chair et le sang, kòm si m ta di ke kò sa avè nanm nan pa ka adore Bondye. Pa ka adore Bondye. Se nan pati espri an. Pa bliye lè Bondye fè lòm, mwen di w li, li konpoze an twa pati. Bondye soufle nan narin lòm, espri li nan narin lòm, epi li vini yon èt vivan. Espri sa, espri lòm nan, espri Bondye, se mwayen de kominikasyon avèk Bondye. Se atravè espri an, pati sa. Se pa atravè kò an, se pa atravè nanm nan, men se atravè espri an. Bondye kapab kominike avèk lòm. Se atravè espri an, Bondye kapab kominike avèk lòm. Se sa k fè, lè Bondye fin fè Adan, espri Bondye te nan Adan. Adan te gen konesans. Adan te an mezi pou l te bay tout bèt yo nou wè la non, paske espri Bondye te nan Adan. Li te gen konesans Bondye, pa konesans imèn. Tande? Pa konesans imèn, men konesans Dye. Li te an mezi pou l te bay tout bèt yo non. E pa Bondye. Espri Bondye nan Adan. Se kòmsi w ta di Adan te tou doktè. Se kòmsi w ta di Adan te tou yon enjenyè. Se kòmsi w ta di Adan te tou yon pilòt. Se kòmsi w ta di tout sa ke ou wè w al lekòl pou aprann nan, Adan te posede tout kapasite sa yo nan li, paske Espri Bondye te nan Adan. Men yn fwa ke lè peche fin rantre, Satan vini li gate sa, byen ke se te nan plan de Dye, Paske Bondye te deja konnen sa ta pral rive. Men Bondye t ap gade pou l te wè èske Adan t ap kenbe mo l a lòd ke li pase li an. A lòd ke li pase li an. Kounye a w vin jwenn ke lè peche fin antre, pati espri sa, li vin mouri. Pati sa a vin mouri. Kòmsi lòm vin ap fonksyone, se sa k fè yo di w espirityèlman ke lòm mouri. Men fizikman, lòm te vivan. Lòm ap mache, lòm gen konesans byen ak mal la nan li menm. Menm lè Spirityèlman lòm mouri, men lòm toujou gen konesans byen ak mal lan nan li menm. Lòm kapab konnen lè w di l, si w fè la, men sa k ap rive w, e si w fè la, men sa k ap rive w. Li gen konesans lan nan li menm, paske se fwi sa ke l te manje, li te dezobeyi avèk Dye, l al obeyi a Satan. Li gen konesans lan nan di byen avèk mal lan nan li menm. Lòm ap fonksyone, se menm jan lè w ap pale nan tip sans de lòm animal, lòm animal lan, ou pa wè se moun yo ki plen avèk konesans imèn, k ap fè anpil bagay jan m di w lan, e sa k fè m ankouraje w pou al gade premye de twazyèm videyo an nan fason sa a. Ou konprann? Kòmsi lòm nan, se sa k fè yo vin di l animal, ki se, soti nan mo anima, kòmsi de kò avèk nanm. Se pati sa ki vin rete nan lòm, but pati espri pou Bondye kominike avèk lòm nan, pati sa li vin mouri espirityèlman akoz de peche. Nou konnen byen nan ansyen tan, se te toujou yon sakrifikatè, fòk se yon moun ki pou t al ofri de sakrifis, se yon fwa pa ane kote ke ou kapab vrèman vre pou prezante devan Dye. Epi se te toujou Bondye ki kapab fè aparisyon avan òm, kote ke nou menm nan tan sa n ap viv aprè lè Jezi vin vini, kounye a Jezikri vini, kote ke li ba nou aksè, tout moun kapab e prezante devan Dye, tout moun kapab prezante devan Dye. Men sa ke m vle konprann. M vle fè w konprann, ou menm ki chwazi adore setyèm jou, e yon lòt moun ki adore le dimanche, pa baze kòmsi sou kontèks adorasyon, paske adorasyon an li pa depan de yon jou. Chak jou ke m leve, m ka m adore Bondye. E se pa tout moun ki kapab adore Bondye. Yon òm animal pa ka adore Bondye, jan mwen di w li an. Yon òm ki charnèl pa ka adore Bondye. Se moun, jan m te di w nan Women 8, 16 lan, se moun ke espri Bondye rantre temwayaj a espri pa l, se moun ke ki gen espri Bondye nan li menm, ki kapab adore Bondye. Ou fò w konn kiyès. Se sa k fè, Jezi, dam nan di Jezi konsa ke papa yo te konn adore, nan vèsè 20 an, li di, Nos pères ont adoré sur cette montagne. Se te yon kesyon sou montay la. Kòmsi se la pou ale, pou al adore. Se te yon kesyon a Jerizalèm. Se te yon kesyon de yon andwa. Se kòmsi m ta di w, nan tan sa n ap viv lan la, gen moun ki vle fè w konprann, se lè w ale nan asanble an, ou vin adore. Non! Pa gen mantalite sa, pa mete mantalite sa nan tèt ou. Adore Bondye pa depan de yon andwa. Adore Bondye pa depan de yon andwa. Nenpòt kote m ye, m ka adore Bondye. Adore Bondye se pito relasyon avèk Bondye. Se mòd de vi ke w ap mennen an. Se konnen Bondye. Se mennen yon vi de santifikasyon, yon vi de sentete. Se nan konsekrasyon avèk Bondye. Paske adore Bondye pa sèlman lè m ap chante. M ap priye, m ap adore Bondye. W ap kontanple Bondye. Se w rann on omaj, on respè a Dye. Wi, jan mwen di li la, mwen panse nou rive nan tan pou nou sispann fè diskisyon konsènan le saba. Saba se yon preparasyon li ye. Pa bliye, lè nou wè, apre lè pèp Izrayèl la soti, eskize m, apre lè pèp Izrayèl la soti an Ejip, Letènèl, ou ta di, Letènèl desann atravè Moyiz pou l vin delivre pèp la. Li ba yo 10 kòmandman. Men, sa ke mwen pa tèlman renmen nan Advantis yo, se paske gen anpil lòt bagay ke w pa wè lakay yo, se pa jije, men yo fokis sèlman sou katriyèm nan ki se jou repo a. Si w pa gen renmen nan kè w, si ke ou pa renmen Bondye, si ou pa renmen pwochen w, si w ap fè tout lòt bagay, gade, ou aji tankou payen, ou pale tankou payen, ou abiye tankou payen, ou pa ka fè diskisyon kòmsi de jou repo an pou yon lòt moun ki petèt ki poko adore l. M pral li pasaj sa avèk ou ki se nan Ebre, Ebre 4. Ebre 4, apati de vèsè 7. Ki sa l di? Li di, Dieu fixe de nouveau un jour, aujourd'hui, en disant dans David, si longtemps après, comme il est dit plus haut, aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas vos cœurs. Car si Josué leur eût donné le repos, il ne parlerait pas après cela de notre jour. Il y a donc un repos de sabbat réservé au peuple de Dieu. Car celui qui entre dans le repos de Dieu se repose de ses œuvres comme Dieu s'est reposé des siennes. Se menm sa ke mwen di w la. Dieu fixe un nouveau jour. Sa k fè li di Dieu fixe un nouveau jour? Paske Jezi vin vini, Jezi vini, pa vre? Jezi mouri pou nou. Separasyon sa ki te genyen an, Jezikri vin eta retabli li, paske li te deja, e sa k fè m di w retabli li, paske li te deja la deja, peche te mete yon separasyon, Jezikri vini, li vin retabli sa k te pèdi an. Sa k te pèdi an, kounye a nou kapab vin retounen rantre ankò nan repo sa. Menm repo sa Bondye te bay nan Ansyen Testaman, nan Jenèz lan, Jezikri vini, li vin bay menm repo sa. Ki fè repo sa, jan m t ap di w lan, nan dènye tan, kote ke nou pral repoze, tankou lè w pran setyèm jou lan, ki pral egal nan 1000 an sa, kote ke nou p ap gen pou nou travay ankò, nou pa pral nan travay di ankò, se va repo. Men li pa yon pwoblèm si avan nou rantre ladan li, byeneme, nou menm k ap travay pou sa, avan nou rantre ladan l, ou ka kòmanse. M konnen gen pastè ki obsève samdi, ki pran repo le samdi, ki pa travay, ki respekte l. Gen anpil lòt moun ki kretyen. Mwen menm tou, m fè sa. Li pa yon pwoblèm. Li pa yon pwoblèm. W ap antrene. Ou tande? W ap antrene. Paske gon lè k pral rive, se ladan l ou pral ye. Ou p ap gen travay, ou pral repoze, menm jan se menm sa, e apot, byen ke gen moun ki di se apot Pòl ki ekri liv Ebre an, gen plizyè lòt moun ki di lòt bagay, but m pa konnen vrèman vre, men li mansyone l la, li di l, li di sa, il y a donc un repos de sabbat réservé au peuple de Dieu. Repo sa a, li pa sèlman pou pèp Izrayèl, jan ke yo di an, se pou tout moun ki asepte Kris. Se pou tout moun k ap fè volonte Bondye. Se pou tout moun k ap efòse yo pou yo fè Bondye plezi. Se pou tout moun ki p ap viv selon tèt yo. Se pou tout moun ki p ap mache jan yo vle. Se pou tout moun ki kite Espri Bondye kondwi yo. Se pou tout moun ki ap mache an kominyon avèk Kris. Se pou tout moun ki p ap fè sa yo vle, ki gon entimite, ki gon relasyon, ki an kominyon, k ap mache dan la santifikasyon, ki nan konsekrasyon avèk Dye. Se pou tout moun ki asepte pou yo soufri, se pou tout moun ki kite lemonn dèyè do yo, lakwa devan zye yo, k ap suiv Kris. Pa fè jalouzi konsènan de jou pou adore. Tout jou ou adore Bondye tout jou. E li pa depan de kote pou ale pou al adore Bondye. Adorasyon an pa depan de yon plas. Li pa depan se nan asanble an pou ye pou ap adore. Ou ap adore Bondye men anlè. Gen pafwa ou bouch ou gen dwa pa pale. Mwen nan travay la m ka ap adore Bondye. Pandan m ap kondwi m nan machin nan m ap adore Bondye. Se ou menm. Se ou menm. Se ofri ou menm bay Bondye. Se sa ki enpòtan, se ofri ou menm bay Bondye. Paske se ou menm ki pi chè pou Bondye. Pou adore Bondye, pou fè Bondye plezi. Se sa ki pi enpòtan. fè Bondye plezi. Adore Bondye an espri e an verite. Ke Bondye beni w.